sonje sa. Sa e pa ansyen tan, wi. Ayiti, abiman sa yo m te konn mete lontan vre, paske ou konnen nèg pa t gen gwo mwayen. Yo, epòk sa m te fò di m te jènjan anpil tou, epòk sa. Misye pa ansyen tan vre, ba jènjan la belle époque, la belle époque. Gon foto pase la, mwen pa di anyen pou li. Mwen pa di anyen pou li. Chache yon ansyen foto, monchè, ou pa bezwen pale. Lòt yo pa ansyen tou? Lòt foto pa ansyen tou? Yon ansyen bagay, epòk lontan, ansyen foto, monchè. Se pou di epòk sa, epòk sa ou te konn ap jwe nan jwèt mwen. Malgre ou te konnen manzè te ansanm avè m, ou te toujou ap tchup avè l sou mwen. Ansyen bagay, epòk lontan, ansyen foto, monchè. Rele Marilyn. Rele Marilyn. Poze l kesyon sou dènye foto sa nou te fè an, w ap tande sa l ap di w. Ok, bon, m ap voye yon mesaj ba li pito. M ap kite yon voice pou li. Voye voice. Voye voice. Monchè, kot lè w bezwen gen zam nan la tou, chavou? Kòman, kòman, kòman sòlda janm al nan lagè san zam ni? Bon, w la epi pou zam mwen pa la. Al achte sou mwen. Voye voice lan ba Marilyn zanmi. Marilyn, sa k gen la? Marilyn, ban m di w, èske w sonje moman lè fèt Chachou, lè n te Decameroun nan, lè w te kite Chachou nan chanm nan pou kò l ou te vin dòmi ansanm avè m nan? Lè fèt mwen, lè fèt mwen ankò. Mete l la, mete l la. Men, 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 ba, tande, tande, tande mesaj, tande mesaj. Hey, hey, Swagga, ou kapab janm bliye moman sa. Bagay sa te tèlman dous. Ok, ok. Bagay yo bay pou mawozo ki rele Chachou a pa t janm ka fèt. Ou sonje lè w te fè m sot sou tèt televizyon an vole sou ou sou kabann nan? Atan, atan, ban m poze w kesyon. Sa vle di, ou te fè l sot sou tèt televizyon an vole sou ou sou kabann nan? Chachou, wi, man. Bagay ansyen, ansyen bagay sa yo ye, man. Ann bay vag, man. Ansyen bagay. Sa vle di, ou kraze w kraze nèt. Se sa w vle di m? Non. He needs some milk.